Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Dòtourèks, ki antre nan kay la. Jodi, vandredi 20 septanm 2024 la, ki pot boule pou kraze. Mezanmi, jodi a la, jodi a la, se gwo koze, se gwo koze. Yè ki te 19 la, bon, nou te lanse nou. E avèk 4 grenn boul, bon. E nou gen sèlman 2 nan yo k fè aparisyon yo. Nou gen 06 60 ke nou t al bare a e 09 avè l ki fè premye lo. Epi nou gen 09 nou t ap tann gwo lo, gwo lo, gwo lo nèg yo bay 09 twazyèm lo. Men maten an la, nou pral relanse la, maten an la prepare w. E pran san w, pran tan w pou pran eksplikasyon nan sa m pral di a. Se la pou ki fè w fon kòb. Se la paske gen moun ki toujou ap di lè m bingo. W ap wè lè n ap fè rezistans e tout moun rete ansanm. N ap fè rezistans. Lè nou fon dega nan bolèt la, moun ap di, mezanmi DG m pa t jwe. Mezanmi DG m pa gen. Sa m pa pou ki pou. Paske m konnen moun ki pou jwe ap jwe, e pa sa. E pa gen m vin fè w gen. M vin ba w analiz si w ap jwe pou gen posiblite pou gen. Men se pa mwen ki pral fè w gen. Ou ka gen boul la nan men w m ekri. Oubyen kòb la nan men w disponib, ou pa ka gen, paske se aza. Ou konprann non? Enben, maten an la, kisa w pral fè, ou konnen? Kite yon grenn like sou videyo a, tande. Kite yon grenn like sou videyo a. Epi si w gen chans pou pataje, lè w fin gade videyo a, w a pataje l bay yon moun. Epi ou kapab kòmante. Ou kapab kòmante, kite yon mo ankourajman pou DG a. Epi di kijan w resevwa travay la. Mezanmi, e yè ki te 19 la, nou te ba w 09, kote nou te di w 09 dwe kraze panye a. Bon, nèg yo fè lekontrè, nèg yo bay 06, men nou te byen travay tou, paske nou te gen 06 la pou nou bare l. Ebyen, sa nou pral fè maten an la, nou pral tounen a 09. Fòk nou tounen a 09, paske 09 poko bay lou pou l bay la. E se si 09 vin parèt nan dat di jou, lè m di w dat di jou a, vle di yon boul ki abitye soti dat sa. Ebyen, sa w ap fè maten an la, pa neglije pran 09, mete l nan kalkil ou. Epi kòm dezyèm grenn boul nou genyen, nou te genyen 56 65. Kote nou te gen yon maryaj 65 pa 09, nèg yo ban nou 59 pa 09 ankò. Sa vle di ou wè nèg yo ap swiv nou de lwen, nèg yo ap swiv nou de lwen, yo wè maryaj la rèd, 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 rèd. Ebyen, nèg yo kenbe l, yo pito ban nou li pa loupin. Ebyen, maten an la, n ap toujou gen 65 56 nan fich nou. Pa neglije pran l. E ankadre l, ekri l yon kote. Epi, paske jan tiraj bòlèt la prezante a la, zanmi m, 65 09 dwe fè, dwe parèt. Paske tout boul yo bay la mache a 65 e 09 ankò. Twazyèm lo a ka monte premye lo, sitou nan Georgia. Paske 09 te parèt pwobab anpil pou Georgia. Bon, kòm ou konnen nèg yo gen yon jwèt y ap jwe a bòlèt la. Enben, pou twazyèm grenn boul fanmi, nou genyen ki pa lòt ke 41. 41 14, se trè bèl boul. Pa neglije jwe l paske tout boul sa yo ki soti a la mache avè l, e sitou 40. Depi w wè yo ba w 40, e 41 pwobab, e se si yo ba w 74, 14 pwobab. Mezanmi, jwe boul yo, jwe boul yo. Fè maryaj, fè loto 4, epi pou fini, pou fini, dènye manman penmba ke m wè ki parèt trè, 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 trè pwisan la, apre 3 boul sa yo m sot ba w la, n ap lanse nou nan katriyèm grenn boul. Jodi a la, nou p ap bay boul vè. Se pou si nou ta bingo, pou majorite moun fon monnen, nou p ap parèt boul yo twòp. N ap lanse nou konsa. E dènye grenn boul la ki pa lòt ke 81 18. 81 18 se trè bèl boul. E si w p ap fè maryaj, fè ti maryaj sa. E 18 56 la trè bèl. Pa neglije jwe.